Doni, anlè anlè nèt, tout kote! Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Nash Doni. Jodi a mwen vin moutre nou lokalite sa ki se Bolye jounen mèkredi 30 oktòb 2024 la. Jan ke n ap obsève ya, sa se lokalite Bolye ki egziste nan premyè seksyon komin Wòchabat. Chak grenn zanmi ki ap gen pou fè balad sa ansanm avèk nou, Sila de A, n ap di w pa bliye abòne, pa bliye pataje, paske se meyè fason ke ou menm ou ka ede nou avèk travay sila, yon travay, medam, mesye, ki mande ke nou menm pou nou ankouraje yon jèn tankou m ki ap fè yon travay ki trè pozitif. Prèske chak lokalite gen yon seri de fanmi ki ap viv ladan l. Nan ka pa Bolye a, gen plizyè fanmi ki ap viv nan lokalite sa. Gen fanmi Berger, fanmi Lifleur, fanmi Liver, genyen fanmi Moïse, gen fanmi Hilaire, medam, mesye, fanmi Romélus, genyen fanmi Louis, Nazaire, Dupalus, gen tandot fanmi ki ap viv nan lokalite sa, san ke nou pa bliye la fanmi Larocque, fanmi Varice tou, ki nan lokalite Beaulieu a, medam, mesye. Nou jis di w fanmi ki pi popilè nan lokalite Beaulieu a. La nou kòmanse videyo a depi anba mòn Ka Viktò, destinasyon nou, n ap genyen pou nou rive nan Kafou Chacha. Doni anlè, anlè tout kote. Doni anlè. Doni anlè. Doni anlè. Anlè tout kote. Doni anlè. La, medam, mesye, nou rive bò kyòs la. E jan ke n ap obsève a, yo fè yon abri pou ke moun yo, yo menm, yo adore. Nou konnen ke Bolye ki te genyen yon bèl batiman oubyen yon bèl chapèl, e vi avèk tranbleman de tè 14 dawout lan, ebyen, chapèl la ki te rive kraze, men de tout fason, moun yo ki fè abri sa pou ke yo menm, yo adore. Ebyen, sen patwon legliz sa, medam, mesye, ki se Sen Tizidò, ebyen, Sen Tizidò, se li ke moun ki nan lokalite sa oubyen moun ki nan legliz katolik, se li menm ke yo venere. Nou pran wout pou nou ale bò lekòl nasyonal la, medam, mesye, yon lekòl nasyonal ki ap byen fonksyone. Vi avèk rezilta lekòl sa li menm li ap bay nan egzamen ofisyèl nevyèm ane fondamantal. Paske lekòl sa ki kòmanse de kindègadenn jiska nevyèm ane, paske ane a, yo fè nou konnen ke yo mete kindègadenn anndan lekòl sila. Gen anpil avansman ki ap fèt nan lokalite sa, ebyen, nou ap kontinye pou n montre w kòman sa li menm li ye. Pou moun ki ap viv nan lokalite sa, yo gen yon non yo ba li, se devan chapèl. Lè aprè midi, gen anpil moun ki vin devan chapèl, vin pale, gen yon seri de jèn ki vin jwe ti foutbòl yo tou. La nou tou prè pou nou jwenn bò kay Kakòne, gen anpil kay ki fèt la, e nou salye mesye Renòl. M konnen ke kesyon ap poze tèt ou, moun nan lokalite sa, kòman yo menm yo fè ap viv? E kisa yo menm yo fè pou yo viv? Ebyen, nan lokalite sa, moun yo, yo menm ki plante anpil vetivè, yo plante anpil patat, anpil mayi, anpil pwa kongo, anpil bannann, medam, mesye, anpil lam veritab, e natirèlman, yo genyen yon pwodui ki pouse nan tè a, e nou te kab di ke se latanye. Latanye, gen anpil moun ki konnen kisa ke yo ka fè avèk latanye, ou menm ki pa konnen kisa ke ou menm ou ta sipoze fè avèk latanye. Latanye a, medam, mesye, moun yo itilize l pou yo fè yon pakèt, pakèt pwodui atizanal, medam, mesye. Paske zòn sa gen anpil atizan ki pran latanye sa, li fè chapo. yo fè nap avè l, yo fè dyola avè l, yo fè yon pakèt bagay avèk, eben, latanye a. Nan sans sa, Bolye gen anpil latanye. Gen kokoye, epi genyen pwa kongo, genyen moun yo ki plante patat, gen moun ki plante, m te kab di ke pistach. Brèf, se pou n pale w kòman moun yo, yo menm, yo siviv, vi avèk resous ke yo genyen an, paske nou konnen ke yo genyen bannann tou. Ok. Pwoblèm moun Bolye souvan rankontre nan lokalite sa, genyen pwoblèm wout la. Premyèman, genyen wout la ki ap bay anpil pwoblèm, sitou lè lapli tonbe, paske se yon tè tif li ye. Dezyèmman, yo genyen dlo, pwoblèm dlo a. Gen dlo Bolye, men dlo a li pa vrèman potab. Pwoblèm sa a, moun Bolye yo menm y ap konfwonte l depi dè e dè tan, paske dlo a li menm se veritab pwoblèm ki genyen anndan lokalite sa. Aprè sa, moun yo viv nòmal, e Bolye se yon ti kote ki trè pezib, yon ti kote ke anpil moun ka vin vizite, paske Bolye, lè w ap gade, ou domine lanmè a, ou domine lanmè a, epi ou domine plizyè komin. Bolye se yon bèl ti kote, kote ke ou menm ou ka vin wè, vin gade kòman moun yo viv. E moun yo, yo menm, yo vrèman akeyan, e vini, vin vizite Bolye, paske ou p ap regrèt e w ap renmen jan Bolye fèt la, medam, mesye. La, nou nan desann mòn Kadelè a, medam, mesye, nou wè ke genyen beton ki koule sou li. Ebyen, se te gras avèk ansyen depite komin Wòchabato a, ki se Ostin Pierre Louis, avèk sitwayen ki nan lokalite Bolye, ki te mete tèt yo ansanm pou yo te jere, eben, bout beton sa nan espas mòn sa, paske lè lapli tonbe, jan ke n te di o preyalab, mòn nan li menm li bay anpil pwoblèm. E la nou pral desann nan pati sa ki se mòn Kay Tinwè. Mòn Kay Tinwè a, medam, mesye, nou wè gen beton, se te pati ki te pi krisyal lè ke ou menm w ap vini Bolye, vi avèk la te gen anpil wòch, ok, la te gen anpil wòch. Sa, ou te genyen di mal pou ke ou menm pou vini avèk machin, avèk motosiklèt pou monte Bolye. Ben, nan sans sa, moun yo ki mete tèt yo ansanm, yo di ke yo pa ka viv konsa, fòk yo, yo menm, yo gade kòman yo te ka fasilite transpò a pa bò kote pa yo. N ap desann pou nou rive bò lari, nou pral wè kòman sa li menm li ye. Lè w rive bò lari an, nou fin desann, nou sot pran kay Toutoul, e la genyen kèlke konstriksyon ki ap fè nan plenn nan. Plenn sa, se pistach ke yo menm yo mete ladan l. Deja nou salye mesye Roger ki te sou moto li la, nou te fè yon ti salye li. Men gen anpil moun ki ap poze tèt yo kesyon, men Dony, si m ta renmen vin Bolye, kòman m ka fè vin Bolye? La nou pral pran Kafou Bolye. Kafou Bolye, nou konnen ke si ke w ap soti Okay, si w ap soti Okay, ou fin kite Pò Sali, ou pral pran Carpentier. Ebyen, lè w rive Carpentier, anvan w pran premye ravin, w ap wè yon antre, se la Bolye a li menm li ye. Jan ke n ap gade a, Bolye depi pa deyò a, yo di w kisa yo genyen. Yo genyen lekòl, yo gen sant de sante. Nan sans sa, ou menm ki poko vin vizite Bolye, vin fè sa, paske moun yo, yo menm, yo renmen moun ki vini. Si ke ou menm w ap soti, eben, nan zòn Tibiwon, Pwa Piman, Koto, eben, pou w antre Bolye, eben, lè w fin kite Kawouzi oubyen lè w fin kite premye, dezyèm ravin, ok, lè w fin kite premye, dezyèm ravin, w ap antre nan antre sa a, ki se Bolye. Nan sans sa, nou di mèsi avèk chak grenn zanmi ki t ap swiv videyo sa, ansanm avèk nou ki se Dony Anlè. Meyè fason ke ou ka ede nou avèk travay sa, se abòne, se pataje. Misyon nou, se moutre w kòman Ayiti bèl. Se moutre w kòman yon seri de lokalite bèl. Men pou nou rive chak kote sa yo, la n ap bezwen sipò chak grenn moun. Pe enpòt fason ou ka kontribiye, n ap tann sipò w pou ke nou menm nou ka fè travay la pi byen. Mèsi enfiniman, se te Nach Dony, pòte nou byen. Dony anlè nèt tout kote.